Anyen, zewo bare. E m p ap kite zewo a 100 bare pou pa mete okenn ti pwent ladan l pou fè l tounen ni 6 ni 9. Paske w pa fè anyen. Si gon gouvènman ki de movèz fwa ke peyi Dayiti fè fas ak li pami tout gouvènman, e Dieu seul sait si Ayiti pa genyen jeneralman e sitou nan istwa resant nou de gouvènman ki janm bay pèp ayisyen regle anyen pou yo, se manipilatè yo ye, se pase y ap pase pèp la nan betiz, se jwisans yo vin jwi, se tèt yo yo konnen avèk fanmi yo ak ti klan yo, men m ka di pami gouvènman sa yo, men m ap pran prekosyon paske kapab gon bagay ki pi mal ki dèyè ankò, men nou poko janm wè sa. Sa pa gen ankenn imanite, ankenn sansibilite. Ou pa ka gon pèp ki nan eta sa depi plizyè mwa. N ap pale la depi sou Jovenel Moïse pèp la pa ka viv. Bagay la vin pi grav. E pa ke l te pi byen anvan non, sou ekip Tèt Kale a oubyen sou lòt rejim ki te pase anvan non. Men sitiyasyon pa nou chak jou l ap vin pi grav. Chak jou pi grav, gravman grav. Kote, kounye a toudenkou peyi a koupe. Ou gen gang ki kontwole tout zòn yo, epi kounye la ou genyen Matisan k koupe. Ki vin fè ke peyi a ap fè defisi, peyi a ap pèdi opòtinite, paran yo pa ka fè fas ak responsabilite yo, peyi a vin pi pòv. Epi ou pa wè lòt anyen pou fè. Ou menm ankò ki te di ou pa t ka louvri lekòl la, paske papa ak manman yo pa t ap kapab voye pitit yo lekòl nan dat 5 septanm nan, ou pral louvri l 3 oktòb, epi ou menm ankò ou deside pou monte gaz la men wotè e ou konnen ki repèkisyon gaz lan genyen. Se planetè, e pa sèlman ann Ayiti, e sa fè lòt kote yo, lè y ap monte gaz, gouvènman ki respekte pèp yo, yo konnen se yon bagay trè difisil li ye, e yo pa janm monte l san ke pa gen wounou wounou, se kèk santim yo mete sou yon lit oubyen sou yon galon gaz. Kote w jwenn afè pou mete tout kòb sa a sou yon galon gaz? Ou ogmante l plis ke 100% nan yon peyi kote tout moun pèdi travay yo, tout moun aktivite ekonomik yo bese. Se plis ke kriminèl yon konpòtman konsa. E malgre tout leve kanpe, ou kenbe menm pozisyon. Sa vle di tout ekip ki avèk Ariel Henry a, non sèlman se konze yo ye, twazyèm oubyen katriyèm vèsyon, men an menm tan tou yo se de moun ki pa gen kè, yo san imanite. Sa pa di yo anyen, 4 milyon timoun pa ka al lekòl, ki se avni peyi a. Sa pa di yo anyen, nenpòt ki, nou pa ka konte konbyen moun ki do viktim la, paske nou se yon peyi enfòmèl, nou pa genyen kote sant de rechèch, kote y ap ranmase done yo, Konbyen moun ki viktim, ki mouri akoz de pwoblèm gaz sa a? Moun ki genyen pou y al fè dyaliz, moun ki genyen pou y al ka doktè, pou y al lopital, moun ki endispoze, moun ki gen pwoblèm, e timoun, granmoun, moun aje, moun ki pa ka sikile, peyi a yo te fèmen l. E jiska lontan kounye la ou te annik travay de 9 è jiska 4 è peyi a fèmen, kounye a peyi a fèmen nèt. Kèk kote ki te konn gen de twa moun ki reyini, tout kote blanch. Gouvènman an remèt gang yo peyi a pou kapab jistifye sa l ap fè a. Èske se gouvènman sèlman ki responsab? Nou p ap pale de lòt vèsyon jounen jodi a, men se yon sitiyasyon global n ap fè fas. Se yon sitiyasyon total kapital e kote jounen jodi a nou rive nan tobout nou. Paske Ayiti pa gen ankenn parad li menm. Li pa gen ankenn fòs pou l kapab pran desten l an men. Li vin depann total kapital, li mare lan tòtye, de men dèyè, de bra, kote yo mete l nan menòt, livre men e pwen lye bay kominote entènasyonal la. Se plis ke yon wont, se yon trayizon istorik kont pèp ayisyen an, yon pèp ki te goumen pou l te pran endepandans li, pou l te kreye yon nasyon ki te ride lòt moun nan zòn nan. Men jounen jodi a, se avèk bòl ble n n ap mache ajenou pou n ap mande pou yo vin ride n de bagay nou te ka regle. Kit se pwoblèm gang, kit se pwoblèm ensekirite, kit se pwoblèm ekonomi an ki kraze, kit se pwoblèm lekòl ki pa ka louvri, pwoblèm sante, tout pwoblèm sa yo Ayiti gen mwayen pou l rezoud yo si l te gen de moun ki te gen vizyon, moun ki te gen bòn fwa, moun ki te gen bòn volonte, moun ki te gen yon ons lanmou pou peyi Dayiti. Jounen jodi a, lènmi an, li nan mitan nou. Moun ki pa vle wè Ayiti yo, yo menm koulè avèk nou. Y ap manje diri ak pwa, mayi moulen ak zaboka menm jan avèk nou. Etranje a kapab chita sou yo pou l fè sa l vle. Men si n te genyen de patriyòt ann Ayiti ki t ap gouvène, ki t ap dirije, etranje a pa t ap kapab vin fè nenpòt sa l vle ann Ayiti. Premye moun ki responsab sitiyasyon an, se moun ki gen responsablite Leta nan men yo. Se yo menm ki trayi pèp ayisyen an. Se yo menm ki mete n nan sa n ye jounen jodi a. Y ap kraze peyi a, y ap livre peyi a, y ap avili peyi a. Nou ta renmen konnen kisa peyi a fè yo. Alòske yo menm yo se benefisyè de peyi a. Epi de moun ki montre nou Nou gen anpil, anpil desepsyon de yon seri de pèsonalite ke nou te konn kwè ki te genyen nannan, ki te gen bagay nan trip yo, ki te gen yon bagay pou Ayiti. Ebyen, jounen jodi a, yo montre n ki kote yo kanpe. Yo montre n kisa, e lajan kwè yo konn di, fè chen danse. Nou wè yo. Nou wè yo. Ti privilèj fè ke jounen jodi a, yo pa gen ankenn kè, yo pa gen ankenn konpasyon, ankenn lanmou pou pèp ayisyen an, pou tout moun k ap soufri. Paske peyi a, li gen dabò yon pwoblèm politik ki bay konsekans grav nan kesyon ekonomik, sosyal, kiltirèl e nan tout domèn, men tou li gen yon pwoblèm imanitè grav. Sètadi gen yon pakèt moun k ap mouri grangou, gen yon pakèt moun ki pa gen okenn mwayen pou yo manje. Pa gen deba politik sou sa, èske gen yon pwoblèm imanitè ann Ayiti? Gen yon grav pwoblèm imanitè. Lè ke moun pa ka bay tèt ou manje pou kont ou, granmoun, pou depann de lòt moun k ap lonje moso pen ba ou, ebyen ou gen yon pwoblèm imanitè grav ke peyi a li menm te sipoze pran an chaj depi lontan. Ebyen jounen jodi a l vin pi grav avèk kriz sa. E kriz sa nou konnen objektif li, se mennen peyi a pi ba posib. E kounye la, lè nou ta resi soti nan sa, nan enpas nou ye la depi 5 semèn nan, ebyen n ap vin pi pòv ankò ke jan n te ye avan 12 septanm. N ap vin pi pòv ankò ke jan n te ye. Paske jounen jodi a, se tout ti travay ki te genyen ki detwi, e tout moun ki gen mwayen, ki kapab, n ap kouri dèyè moun ki genyen pou y al pran kòb yo, pou y al envesti an Repiblik Dominikèn. Peyi a ap fè fas ak plizyè enmi de lenteryè, dè ajan k ap travay pou lòt peyi, tankou Repiblik Dominikèn. Paske lè w ap pouse moun ki genyen nan peyi a, pou fè yo al mete tout sa yo genyen an Repiblik Dominikèn, san ke pa nasyonalize peyi a, nasyonalize byen yo, ebyen se pi pòv n ap vin pi pòv, e chak jou pi plis, n ap tounen ti lendi nan zòn nan. Mwen menm jan de bagay sa yo, m p ap apiye yo. Mwen m p ap apiye afè de moun k ap mache al atake moun. Kèlkeswa revandikasyon ou genyen, sa pa jistifye pou fè ankenn moun tò. Ou pa gen dwa pou retire lavi pèsonn moun. Lavi moun se yon bagay ki sakre. Epi kèlkeswa revandikasyon ou gen, ou pa Ayisyen plis pase yon lòt Ayisyen. Si w repwoche ke peyi a pa t ba ou ase, men peyi a pa janm bay Ayisyen anyen. Kwè yo konn di, si gon peyi ki maltrete Ayisyen, se Ayiti. Donk tout moun nan peyi a gen revandikasyon. Tout moun gen pwoblèm. Men se pwoblèm yo, se pou yo poze yo, se pou yo analize yo, epi pou yo jwenn solisyon ak yo, menm jan ak lòt peyi. Ou pa ka yon peyi ki fè listwa ak gran H, ki se dezyèm peyi k pran endepandans li nan kontinan an, ki se fyète dè nwa, ki kreye yon nasyon, nan, gen lontan deja, gen plis ke 2 syèk, epi jounen jodi a pou tounen ti lendi ou se PMA, nou pa menm wont menm, peyi mwen avanse nan tout Amerik lan, epi se nou menm tout moun ap vin di, ki ap pote yon ti èd ban nou, yon ti sekou ban nou, epi se moun ki swadizan nan tèt peyi a ki pa wont, yo pa fè okenn demach pou yo rezoud pwoblèm nan. Pou rive fè Ayisyen chita, pou nou jwenn yon solisyon, 1, 2, 3, 4, men sa nou bezwen kwè l ye la, pou debloke peyi a, epi yo mare pye peyi a nan pye peyi etranje, epi y ap lapriyè peyi etranje pou vini, pou vin okipe peyi a. Ariel Henry mande pou, non sèlman pou etranje yo vini, men pou yo okipe tout peyi a nèt. Li mande pou yo anvayi n. Se yon wont! M ap remèsye tout moun tout ki t ap pandan tout jou sa yo, nou toujou nan menm sitiyasyon, nou pa garanti anyen. Si w wè nou fè jounal, lè w wè n kenbe yon pati nan pwogramasyon n, se paske gen de lè edh bay yon ti limyè nan zòn kote nou ye a, envètè a chaje ki pèmèt nou, epi nou gen yon ti limyè yo kapab bay yon lè, paske edh pa bay plis ke 2 zè, 3 zè kouran chak 3 jou. Yo pa respekte pèp ayisyen pa pran n pou anyen e san okenn esplikasyon, se nan rejim sa a nou ye. E ou konnen nou pa gen aksè nou menm pou n jwenn gaz menm jan avèk tout lòt konfrè, tout lòt konsè ki ap fè fas ak sitiyasyon difisil sa a. E m ap remèsye patikilyèman kolaboratè yo e ki malgre sitiyasyon difisil sa a rive e travay e kenbe radyo a an vi. Nan sa ki konsène jounal lan, Dudley Orelus enpeyab, li kenbe jounal la pandan tout lè mwen pa t kapab vini an, menm jan avèk Fritzner Michel pou prezante l. Teknisyen yo tankou Antonyèl, tankou Rolandè Junior, ki releye malgre difikilte yo genyen pou yo kapab rive nan radyo a chak aprèmidi. E se menm sitiyasyon m t ap pale la pou jounal katrè a sèlman, men pou tout radyo ak televizyon, pou tout sa nou rive fè. Donk tout moun ki fè sakrifis pou kapab pèmèt ke 88.5 FM nan rete an vi e se pa fasil. Jan n di w la, premye minis gouvènman defakto a, Doktè Ariel Henry, maten an te chita pale avèk sou sekretè deta ameriken, nan mwens ke 8 jou, se dezyèm sou sekretè deta ameriken ki te twouve l nan peyi a, sou sekretè deta ameriken sa pou.